Kòmanse lapriyè. Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w. Kèlkeswa kote w ye, se pa moun ki pou al kot Bondye pou ou. Se ou k pou al plede pou tèt ou. Se ou k pou vin plede aswè a. Se ou k pou al plede devan twòn nan. Se ou k pou al kriye devan twòn nan. Se ou k konn kisa w gen pou di Bondye aswè a. Se ou k konn ki detay ou vin di Bondye aswè a. Se ou k konn ki bagay ou vin konfese aswè a. Se ou k konn ki relasyon w ap chèche aswè a. Se ou k konn ki dimansyon ou bezwen aswè a. Kèlkeswa kote w ye, leve vwa w lapriyè. Kèlkeswa kote w ye, imilye w devan twòn nan. Lage w devan twòn nan. Rele devan twòn nan. Cherchez la présence de Dieu, alelouya. Tandis que l tou prè w, amèn. Pandan l tou prè w, chèche l. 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 Pandan w tou prè w, chèche l. Non pas à nous, Seigneur, non pas à nous. Mais à ton nom donne gloire. À cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Aswè a, Seyè Dye, men pèp la devan w. Nou sot chante pre lakwa. Se la n vle rete jiskaske ou vin chèche n. Poukisa n chante kantik sa? Se paske Seyè Dye, nan wout ke n ap fè avè w, se pa de bagay ki kanpe anfas nou pou retire n nan pye lakwa. Se pa de bagay ki kanpe sou wout nou pou retire n nan pye w. Se pa de bagay ki fè fas avèk nou pou retire n nan prezans ou. Seyè, aswè a, nou vin di se nan pye w nou vle rete. Oh. Nou vin di se nan pye w nou vle rete. Nou vin di se lakay ou nou vle rete. Se lakay ou nou vle abite. Nou pa vle pase yon moman san prezans ou. Nou pa vle pase yon moman san gras ou. Paske lè n lwen w, lavi n pa bèl. Lè n lwen w, lavi n pa pwòp. Lè n lwen w, nou sal. Lè n lwen w, nou pèdi valè n. Lè n lwen w, nou bliye valè nou. Nou bliye kiyès nou ye. Lè nou lwen w, Seyè Dye, nou pèdi idantite nou, paske w kreye n antanke, alelouya, pitit ou, ou chwazi n pou n sèvi w, ou pran nou, ou mete nou apa pou n kapab sèvi w. Ou di nan pawòl ou, nou se yon pèp aki, yon sasèdòs wayal, nou se yon pèp apa. Ou rele n pou n viv apa. Ou pa t rele n pou n te nan tout sòs. Ou pa t rele n pou n te nan tout detay. Ou pa t rele n pou n te nan tout malpwòpte. Ou pa t rele n pou n te nan tout imoralite. Aswè a, Seyè Dye, nou santi n kite pye w. Aswè a, Seyè Dye, nou santi n kite lakay ou. Aswè a, Seyè Dye, nou santi n distrè de prezans ou. Aswè a, Seyè Dye, nou santi gen anpil bagay ki kapte lespri nou, k anpeche n fokis sou ou, k anpeche n fokis lakay ou, k anpeche nou rete nan pye w, k anpeche nou demere lakay ou, Seyè Dye. Gen anpil fòs k ap fè fas avè n, k anpeche n rete nan pye w. Gen anpil dezi ki fè fas avèk nou, ki anpeche n sèvi w, Seyè Dye. E sa k fè aswè a, nou vin di se pre lakwa nou vle rete. Paske lè n pre lakwa, Lespri w va dirije n. E lè sa n va sèvi w jan w mande a, jan n bezwen l lan. Rezon k fè n ap goumen konsa, se paske Sentespri w ekate nou. Lefètke n ap goumen konsa, se paske Lespri w ale kite nou. Se paske Lespri w pa nan nou. Piske Lespri a pa nan nou, lè n peche kont ou, nou pa menm reyalize sa menm. Piske Sentespri w ekate nou, lè n peche kont ou, nou pa menm rann kont de sa. Konsyans nou pa repwoche n ankò. Seyè, n tèlman lwen w. Gen bagay lè n te konn fè l, Konsyans nou te konn repwoche n. Nou te konn santi sa n fè a pa bon. Nou te konn santi sa n fè a nwi w. Kounye a, Seyè Dye, lè n peche kont ou, anyen pa di n anyen. Lè n peche kont ou, se kòmsi se ryen netè. Lè n peche kont ou, e kòmsi sa n fè a, li oke, ou dakò l. Poutan pawòl ou relate pou l di, peche pou ou, se abominasyon. Ou pa ka wè peche pou pa pini peche. Ou pa ka wè peche pou pa pini peche. Ou pa ka wè peche pou pa pini peche. Akoz de peche, ou ka touye nou. Akoz de peche, ou ka lage maladi pou touye nou tonbe sou nou. Akoz de peche, ou ka detwi nou, Seyè Dye. Men nou pa rann kont de sa. Nou lage kò nou nan salte. Nou lage kò nou nan imoralite. O Seyè Dye, nou souye kò nou, Seyè. Nou souye lespri nou. Nou gade tout vye bagay. Nou pale tout vye koze. Nou antre nan tout detay. Seyè Dye, sa fè m santi lè salmis David ta pral tonbe nan peche a Batcheba, David fin peche kont ou. David pa reyalize si l peche. David pa reyalize si l lwen w. David pa reyalize si prezans ou ekate l jiskaske ou oblije voye pwofèt Natan al pale avè l. Se de menm jodi a, Seyè, gen anpil nan nou, nou nan peche a, men nou pa reyalize nou nan peche, nou nan salte, woy, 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 nou pa reyalize nou nan salte a, nou nan imoralite a, nou pa reyalize nou ladan l, Seyè Dye, paske n tèlman fè l, li vin tankou yon segond nati nan nou. Kounye a lè n peche, anyen pa di n anyen. Lontan lè n te konn peche, konsyans nou te konn repwoche n. Kounye a nou peche, Seyè Dye, e kòmsi n pa santi anyen, e kòmsi sa n fè a, alelouya, li pa nòmal, Seyè, se vre, men poutan n pran l pou nòmal. David rive yon sitiyasyon, li peche kont ou, li pa reyalize sa. Seyè, depi lè n peche kont ou, nou pa reyalize sa, nou santi n sou wout pèdi. Depi n peche kont ou, konsyans nou pa repwoche n, nou sou wout pèdi. Depi n peche kont ou, lespri k anndan nou an pa di n, frè Jonas, sa w fè a pa bon, m sou wout pèdi. Seyè, e pa de jèn fi ki sou wout pèdi aswè a, e pa de jèn gason ki sou wout pèdi aswè a, e pa de mesye marye ki sou wout pèdi aswè a, e pa de madan marye ki sou wout pèdi aswè a. Lespri yo avegle, lespri yo avegle, lespri yo avegle, lespri yo avegle, lespri yo avegle. E lè lespri yo resi ouvè a, yo gentan.